Jan m te di nou an, Frè Jak se te yon nonm de fwa. Jou yo te ba l pwazon an, yo te kwè se te dènye fwa yo wè l vivan. Li pa t sipoze retounen nan afè tè sa a menm. Sware sa a, se te lanfè sou tè. Lè pwazon an antre nan kò li, li pa t dòmi ditou. Pye yo te anfle, po l pete, pi t ap soti. Li t ap jemi anba doulè. Men li pa t janm pèdi lafwa, paske Bondye te deja avèti l nan yon rèv. Li di l, Jak, ou pral pase yon bagay, men ou pap poukont ou. Yo pral eseye touye w, men ou pap mouri. Wi, se konsa l te kenbe nan lapriyè, chante, tout nwit lan, rele Jezi, Senyè ou di w pap lage m. Jouk solèy leve, pi t ap soti nan janm li. Doulè a te di anpil, men lanmò pa t jwenn li. E pandan sa, fanmi an te rasanble lakay yo. Y ap fè plan. Y ap tann nouvèl lanmò li. Yo pa t konprann poukisa yo poko tande anyen. Paske pou pwazon vyolan yo te ba li a, frè Jak pa ta ka vivan toujou. Men, Bondye gen dènye mo a.